Bonjou tout moun, byenveni nan masterclass piblisite Facebook lan ki se dènyè masterclass ke m ap sòti ki gen rapò avèk dropshipping. Men sa pa vle di pou otan si nou gen de kesyon oubyen si nou ta renmen kòmsi mwen kreye de videyo sou de sijè ase presi ki gen rapò ak dropshipping, m ap vrèman trè kontan fè sa pou nou. Ok? E si nou gen de kesyon osi, pa ezite ba ekri mwen sou rezo sosyo yo e m ap fè efò pou m ka reponn yo. Donk, jan m di nou an, se dènye masterclass ke m ap sòti sou sijè a, ok? Paske nou gen yon pakèt lòt zouti ke mwen deja mete a dispozisyon nou gratwitman pou pèmèt ke nou kreye biznis nou e jere biznis nou. Nou gen masterclass sou kòman pou kreye yon boutik sou Shopify an mwens de 3 zè. Nou gen masterclass sou kòman pou jwenn pwodwi k ap ede w jwenn les meilleurs produits possibles pou w ka kòmanse fè lajan avèk boutik ou an. Nou gen yon masterclass sou Oberlo pou montre w kòman pou metrize Oberlo, yon masterclass sou AliExpress pou montre w kòman pou metrize platfòm AliExpress lan e tire tout avantaj ke platfòm nan ka mete a dispozisyon w si w konn kòman pou fè sa. Nou egalman kreye de masterclass sou PayPal, Stripe pou montre w kòman pou metrize jan de platfòm sa yo e fè an sòt ke biznis ou woule sipè byen. Donk m panse ke youn nan bagay ki petèt te ka manke w, se konn kòman pou fè piblisite pou boutik ou an, pou pwodwi ke w deside vann nan boutik ou an. Alò, yon bagay ki sipè enpòtan, masterclass sa li toutafè konplè, donk ou pa, nòmalman si w swiv masterclass lan jiska lafen ou ta sipoze kapab reyalize yon pakèt bagay. Jisteman nou pral pale de objektif masterclass lan, se fè an sòt ke ou konprann kisa ki piblisite a, kijan li fonksyone e ki jan pou kreye piblisite pa ou, ok? E apre fòmasyon sa, mwen ba w garanti ke w ap konnen kijan pou kreye yon bon piblisite, pa sèlman kreye yon piblisite, men kreye yon bon piblisite sou Facebook pou nenpòt ki biznis ke w genyen e sitou pou boutik yo, ok? E pou ka egalman fè plis lajan avèk biznis ou an. Donk, kisa nou pral wè nan fòmasyon sa? Alò, nou pral wè kisa piblisite a ye e kijan li fonksyone, kisa w ap bezwen pou piblisite sou Facebook, ki 3 pati ou bezwen metrize nan piblisite Facebook, e ki konsèy ke mwen gen pou ou, ok? Sa yo se de tèm e sijè ke nou pral trete nan masterclass sa, ok? Donk, premye sijè ke nou pral trete jounen jodi an nan videyo sa, se kisa piblisite a ye e kijan li fonksyone. Alò, fòk ou konnen ke piblisite a se yon aktivite ki pèmèt ou atire kliyan nan biznis ou. M prale pou m fè an sòt ke nan fòmasyon sa tout bagay yo parèt senp e presi, ok? Tout bagay yo klè pou nou, ok? Donk, lè w pa egzanp ou monte yon biznis an dropshipping ou gen yon boutik, donk piblisite ke w pral fè a, se objektif li se fè an sòt ke ou atire kliyan. Lè m di kliyan, non sèlman ou atire vizitè, sètadi de jan ki vini, ki wè kontni, ki wè machandiz, ki wè pwodwi ke w mete nan boutik ou an, men ki deside achte. Donk achte, lè moun nan deside achte, moun sa pase de vizitè a kliyan. Donk, vrèman objektif, m te ka di, e but aktivite piblisite a, se fè an sòt ke w atire plis kliyan. Kijan piblisite a fonksyone nan Facebook pli presizeman e pli patikilyèman, se ke Facebook, m te ka di ki se yon platfòm ki gen anpil moun ki enskri sou li, itilize yon pakèt enfòmasyon ke ou bay atravè konpòteman ou, atravè, m te ka di, entèraksyon e angajman ke w gen sou platfòm nan. Li, m te ka di, pran yon pakèt enfòmasyon sou ou e sou konpòteman sa yo, e li mete yo a dispozisyon tout biznis ki vle fè piblisite pou atire kliyan, m te ka di, anndan biznis lan pou vin achte. Donk, m te ka di, ekosistèm piblisite nan Facebook, se tou senpleman lefè ke Facebook gen yon pakèt enfòmasyon sou ou, ebyen li pran enfòmasyon sa yo, li mete a dispozisyon des antrepriz pou ke antrepriz yo ka itilize yo e atire, ben, pami nou menm ki sou Facebook, des kliyan. Donk sa vle di si jounen jodi an, w ap vann pa egzanp yon pwodwi ki gen rapò avèk, m te ka di, dizon, jwèt pou timoun, ok? Pa egzanp, jwèt pou timoun, ebyen, pa egzanp, Facebook fè an sòt ke ou ka idantifye kiyès nan moun ki gen timoun, kiyès nan moun sa osi ki petèt te fè de dènyè rechèch, m te ka di sou jwèt, èske w konprann sa m di w la, oubyen ki bò moun nan rete, ou gen dwa di ke m deside vann avèk moun ki a Pari, oubyen moun ki an Frans sèlman, oubyen moun k ap viv an Mwayen Oryan, an Azi, an Amerik, men ki bò an Amerik la, an Amerik di Sid, an Amerik di Nò, men an Amerik di Nò nan ki peyi, o Meksik, o Kanada, Ozetazini. Donk Facebook mete tout enfòmasyon sa yo pou fè an sòt ke ou ka sible vrèman kliyan ke w bezwen an e peye Facebook pou ke Facebook mete, m te ka di, piblisite ke w pral kreye a devan moun sa e fè an sòt ke moun nan klike wi ou non, ou wè sa m di w la, ou pa sou piblisite a, ok. Donk se konsa piblisite a fonksyone sou Facebook. Met sa nan mind ou paske vi ke se yon platfòm ke w pral itilize anpil pou w ka konnen egzakteman kijan w ap itilize platfòm nan, ok. Donk, nan pwochèn videyo a, nou pral wè kisa w ap bezwen pou piblisite sou Facebook. Sa vle di, lè w deside, m te ka di, itilize platfòm Facebook lan pou fè piblisite, atire kliyan, ebyen, ki jan de zouti ke w ap bezwen pou w ka fè sa. Mwen di w a trè vit nan lòt videyo a.